Sispann kouri dèyè Omnisphere, sispann kouri dèyè Nexus. Yo ti frè ou enbesil anpil wi. Yeah, ou enbesil anpil. Si w gade yon videyo ou pa konprann li, ou ka mande eksplikasyon e y ap ba w eksplikasyon paske si w te konprann videyo a ou t ap konprann ke li pa t janm te apwopo de gita la. Videyo a pa t janm mwen k ap mete yon plugin gita an avan. Videyo a se mwen k ap di w ke menm jan ou goumen pou w ap goumen pou egize talan de konpozitè ou a, menm jan an tou fok ou ka fè yon ti fokis, ou kapab yon ti piti, ou kapab fè yon ti fokis sou talan denjenyè son, sou talan de sound designer. Videyo a pa t janm te mwen ki t ap di tèl gita plugin gratis ka ranplase Nexus. On nèg ou gen lajan ou deside achte Omnisphere, ou deside achte Nexus, se byen! M jis di nan videyo ke w te gade a ke w pa bezwen yo pou fè bèl melodi. M sonje gen yon Charlie Puth ki t ale nan yon show Jimmy Fallon, misye fè yon beat avèk yon vè, yon kiyè l ap frape nan yon vè. Li frape yon kiyè nan yon vè, li pran yon one shot, li fè yon beat avè l. An m gade si m wè l sou YouTube la la. An m gade. My whole thing on TikTok is to prove that anything, anything in this world can be made into music. Like, everything has tonality. That's it. Wait, hold on. There, ooh. I like the little, okay. Okay, and then we need like a bass or something. Okay, so that's looping. Again, these are all just cup sounds pitched down. If I put a kick drum, then you have a completed. Wow. E sa se jis yon egzanp ti frè. Ou ka fè rechèch man. Chèche enfòmasyon sou sound design. Fouye man. Paske nan moman la baz.